Bonswa zanmi m, kòman w ye? Mwen swete w byen avèk Jezi ki gen tout pouvwa. E mwen depi w gade m ou wè m byen avèk Jezi. Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou. Se toujou menm vwa, menm imaj la. Frè Renaud Renald. Nan non ministè Réveil des Âmes, nou vin prezante w bèl e bon videyo sa. Men avan n ale pi lwen, al abòne w avèk chanèl la. Pandan w fin abòne w, sonje aktive ti klòch ou a pou w pa rate anyen nan sa n ap lage yo. Epi apre w fin gad videyo sa, like li, pataje l a yon zanmi paske l ap itil li. Jodi a nou vin prezante w 5 pwoblèm ki genyen anndan legliz. 5 pwoblèm ki genyen anndan legliz. Avan n ale pi lwen, ban m pran poz la pou w ka al abòne w. Epi sonje m di w, sonje aktive ti son klòch ou a. N ap tounen. Ok, nou tounen aprè poz la. Nou asire n ke ou deja abòne w e ou pa bliye aktive ti klòch la pou w pa rate okenn videyo yo. Mezanmi, 5 gwo pwoblèm anndan legliz yo. Se sa nou pral pale. Men avan n ale pi lwen, nou gen yon kesyon n ap poze. Ou ka bay repons ou nan kòmantè yo. Ki lòt non wa Farawon te bay Jozèf lè Jozèf te rive ann Ejip? Lage repons yo nan kòmantè yo. Premye pwoblèm, lè mizisyen. Lè mizisyen. Mizisyen yo la pou akòde avèk adoratè, adoratris yo. Souvan, nan adorasyon yo, nan louwanj yo. Sa ki fè w santi w byen lè w ap adore avèk mizisyen yo. Men gon grenn pwoblèm nan mizisyen yo. Premye pwoblèm nan, oubyen grenn pwoblèm nan, yo pa janm vin alè. Yo pa janm nan leson dominikal. Paske nan leson dominikal la, ou p ap bezwen jwe mizik. Sa se pwoblèm yo. Poukisa mizisyen yo pa ka vin nan leson dominikal? M pa konnen. Si n jwenn youn, mande yo. Mwen m pa mizisyen. Lòt pwoblèm ki gen ankò. Lè mesaj la fin remèt, pa egzanp, yo remèt avèk predikatè k ap preche a. W ap remake devan pyano a vid. Gita atè a, pa gen moun ki kenbe l. Batè a, ou pa wè sou batri a. Sa k pase? Tou senpleman, nan peryòd mesaj la, mizisyen p ap bezwen jwe. Yo menm tou, yo pa ret chita, swa y al chita deyò a, yo nan telefòn y ap tchat, y ap pale a zanmi sou telefòn oubyen y ap pale avèk yon zanmi deyò a. Epi ou mèt asire w, kou mesaj la pral fini yo konnen. Ou wè yo gentan antre alafilendyèn, yo vin chita devan enstriman ou t ap jwe a. Mezanmi, sa li pa nòmal. Mizisyen nou pa sipoze yon mizisyen k ap jwe anndan legliz la, men nou sipoze yon kretyen k ap jwe pou Bondye. Pandan n ap fè moun adore, nou menm tou, nou sipoze ap adore. Sa, se yon pwoblèm. Kòmanse chanje non, ou menm k ap gad videyo sa ki se mizisyen, kòmanse retire abitid sa nan ou. Bat pou se yon kretyen k ap jwe mizik. Oke? Dezyèm pwoblèm ki genyen. Ofrann nan leson dominikal. Mezanmi, nou tout konn sa, li vrèman alamòd sè dènye tan. Depi gen leson dominikal, gen 5, 6, 7, 8 klas, Jozye, Efrayim, Jeremi, m pa konn non klas yo. Men, chak klas sa yo gen rapò pou yo chak apa. Vizitè, Bib, Chan desperans, lajan, tou sa, prezans, absan. Men, nou remake nan ofrann yo fè nan leson dominikal yo, gen yon gwo pwoblèm. Ki pwoblèm li ye? Pa bliye yo ba yon banyè. W ap wè jèn yo sitou, yo batay pou yo bay plis kòb nan ofrann nan, pou banyè ofrann nan ka vin pou yo. Mezanmi, èske bay lajan anndan legliz kounye a ta sipoze nan fason sa a? Pou m ap bay, m ap degaje m bay plis pou banyè ka vin pou mwen? Oubyen, èske nou ta sipoze bay li selon sa 2 Korentyen 9 vèsè 7 la di a, nou sipoze bay selon liberalite de kè nou, selon sa kè nou rezoli, e nou pa sipoze gen tristès lè nou bay? Se sa m wè Labib di. Men kounye a la, anndan legliz yo, moun yo ap goumen bay ofrann, se pou banyè ofrann nan ka vin pou yo. Men pandansetan, gen anpil ladan yo, yo pa pratike Labib, men y ap bat pou yo bay anpil ofrann. Hum, sa se yon pwoblèm. Mezanmi, koze ofrann nan leson dominikal sa, li gen gwo pwoblèm ladan l. Fò nou kòmanse ouvri je nou pou nou wè sa k ap pase yo. Twazyèm pwoblèm, telefòn. Telefòn, wi, se yon pyès ki itil. Mwen menm, m gen telefòn tou. Nou tout ki ap gad videyo sa, petèt 99 pousan nan nou gen telefòn. Men ou konn telefòn nan se yon pwoblèm? 1, ou ale legliz avèk telefòn nan. Men telefòn nan anpeche w adore Bondye. Kòman l enpeche w adore Bondye? W al ploge l nan chaj, pa vre? Pandan w ploge l nan chaj, nan menm kote w ta ploge l la, gon lòt sè oubyen yon frè k al ploge telefòn pa l. Ou menm ki te chita, ki t ap adore, adorasyon t ap mache nan san w, imedyatèman ou wè frè a sot ploge pa l la, ou oblije lèse adorasyon an pou w al gade èske telefòn pa w la pran chay, èske frè a pa deploge pa w la, èske l pa frape l, èske l pa ba l pwoblèm. W ap adore Bondye, epi telefòn nan fè w kite adorasyon an. Pwoblèm. Pandan l ap chaje a, li sone. Ou kouri al pran l, paske w idantifye se pa w la k ap sone. E lè w fin pran l, ou sot deyò, w al pale. La a, mezanmi, sa s on lòt pwoblèm ankò. Èske n ka kite yon telefòn ap retire n nan kominikasyon n gen ak Bondye? Reflechi. Reflechi. Mwen, sa pa rive m. E l p ap janm rive m, paske m pa mennen telefòn mwen legliz pou l anpeche m adore. M mennen l pou m chaje l. Si pou m chaje l. Men l toujou fème. Make sure, fèmen telefòn ou lè w legliz la silvouplè. Pa kite telefòn anpeche w adore. Gen moun ki di al avè l, se pou yo ka chante sou li, yo met chan desperans la sou li, pou ekonomize lajan, yo met Bib la sou li. M pa kont ou. Men dèfwa tou, entènèt ou tou ouvri. Chak mesaj ki moute sou TikTok, sou Instagram, sou Facebook, kanmenm ou fon kout je w al gade. Men ou bliye w sou t ap adore Bondye. Se yon gwo bout toto pwoblèm, fò n kòmanse reflechi sou sa. Katriyèm pwoblèm ki gen anndan legliz yo, se ofrann nou pran nan men payen yo. La, gen anpil pastè ki pral gen pwoblèm avè m, paske m antre nan ofrann. Men ke w gen pwoblèm avè m, ke w pa gen pwoblèm avè m, sa pa ban m pwoblèm. Ou konn sa k fè sa? Paske verite dwe di. Kòman yon payen ka fè vin nan asanble w, li vin legliz, oubyen l vin vizite w, oubyen l konn abitye vini, epi w ap fè ofrann, w ap pran ofrann nan men l? Non. Non. Dabò se kè l, se nanm li w bezwen. Se li menm Jezi Kris vle. W ap ba l pawòl la, w ap pèse l a la pawòl avèk pwisans pa Lespri pou l bay nanm li, pou l bay tout li menm. Aprè sa, w ap pèsevwa ofrann li. Men se pa lajan. Dèfwa sa terib lè ou wè gen yon payen ki prezan nan asanble a, men souvan ki sot aletranje, ki vin vizite, se lè sa y ap eksplike tout pwoblèm legliz genyen. Swa legliz la bezwen enstriman, swa legliz la bezwen mikwo, swa legliz la gen tèl ou tèl pwoblèm, yo bezwen mete seramik, yo bezwen kouvri legliz. Lè sa, y ap bay, gen anvlòp disponib, y ap bay anvlòp. Menm payen, nou lonje anvlòp bay. Pou payen sa al lakay li anvlòp, pou al met lajan pou pote bay legliz, pou legliz konstwi. Dèfwa lajan l fè nan bòlèt, lajan li fè nan bay manti. On kòb yo te ba l ba on non transfè. Li bay pawòl sou kòb la, li pran pi plis. Pou Bondye, mezanmi. David di sa, M p ap ofri Senyè m nan yon bagay ki pa vo anyen. Mezanmi, gade ofrann nou yo, èske ofrann nou yo, yo bon? Paske, nan Jenèz 4, vèsè 4, Bondye te jete yon rega favorab sou Abèl, e aprè sa, l jete yon rega favorab sou ofrann nan. Dabò, se pa t ofrann Abèl la Bondye te wè avan, men se Abèl dabò. Ann di payen yo, se yo menm dabò Bondye bezwen, se pa lajan yo a, oke? Payen yo, m ap ba nou sa kòm konsèy. Ou wè lè n ap vin legliz la, oubyen nan sèvis la, Kadnase pòch nou a yon kadna, kite vle a lakay tande. Kadnase pòch ou ak yon kadna, kite vle a lakay. Lè y ap mande nou kòb, pa bay. Se mwen frè Reno ki di nou sa. Pa bay. Oke? Pa bay. Senkyèm pwoblèm pou m fini. Li fè lè pou videyo a fini. Petèt ou ka di sa. Ou ka di l dire twòp tan. Ebyen se egzakteman. Senkyèm pwoblèm nan se lè. Anpil moun ap plenyen pou lè legliz. Paske yo di lè a rive. Yo di legliz la se 7 è pou 10 è. Kòman fè 10 è edmi yo poko lage? Ou konn plenyen tou? Bon, di m sa nan kòmantè si w konn plenyen. M pa konn si w konn plenyen. Men ou konn sa m ap di w? M pa gen pwoblèm si w plenyen. Men mwen menm sa m pral di w. Èske w konn vin legliz la a 7 è? Wi oubyen non? Ou konn vin legliz la a 7 è? Jiska mentnan, m pa konn si w konn vin a 7 è. M pa konn si w konn vin a lè yo kòmanse a. Men sèl sa m ap di w, gen anpil nan nou k ap plenyen lè predikatè a ap preche, nou di l pran twòp tan, lè a rive, li te sipoze gentan lage. Anpil fwa, se paske n ap panse avèk vyann poul la n pral kuit. Se paske n ap panse a diri alalo n pral fè. Se paske n ap panse avèk bèl manje n pral kuit. Se paske n ap panse avèk yon kout fil yo pral gen pou yo rele nou. N ap panse a yon zanmi k ap vin lakay nou ki koz sa. Men kite m di w zanmi, Se pa paske w gon bagay ou pral rele serye non. Paske m fè anpil eksperyans. Gen anpil moun k ap plenyen prezan lakay yo, k ap di lè rive. An verite, lè legliz la fin lage, yo pa al lakay yo non. Yo kite telefòn yo nan chaj. Paske dèlko a poko etèn, yo te bezwen ale wi, ou relache yo. Men dèlko a pako etèn, yo oblije kite telefòn nan full. Yo kite tablèt la fin full. Yo chanje men yo met bakòp la nan plas telefòn nan pou l fin full. Or! Yo t ap di yo prese. Dèfwa yo fè malelve, An plen asanble yo kanpe yo di lè a rive lage pou n ale. Se terib. Se terib. Men moun sa yo, ou mèt pran san w gade pou wè, 99 pousan ladan yo pa vini a lè legliz la kòmanse a. Pa vini a lè leson oubyen lekòl dominikal la kòmanse a, si gen lekòl dominikal. Oubyen pa vini a lè kilt la ap kòmanse a. Gen nan yo k ap plenyen pou lè a, anndan menm lè yo di konsa yo pran sou yo a, menm nan lè y ap bay Bondye a, anndan lè sa yo itilize pou yo pale a zanmi, anndan lè sa yo itilize pou yo jwe ak ti bebe a nan asanble a, anndan lè sa yo ban, yo di y ap adore Bondye a, yo itilize pou yo chat sou telefòn, pou yo voye mesaj sou WhatsApp, sou Facebook, sou Messenger, pou yo voye mesaj sou Instagram, pou y al gad sa k lage sou TikTok. Nan menm lè yo vin bay Bondye a. Sa vle di, nan yon maten, si lè kilt la se 4 èdtan l dire, gen moun ki pa menm bay Bondye inè. Paske yo vin an reta, yo itilize nan menm lè sa pou yo fè tout afè pa yo. Yo sot deyò a pou y al bay blag a zanmi nan menm lè sa. Mezanmi, fò n pa ipokrit a Bondye. Fò n pa ipokrit a Bondye. Pandan w ap plenyen lè a rive pou relache a, ou menm èske w te vin alè? M pa konnen. Reflechi pou w wè 5 bagay sa yo m sot di la yo. Èske w pa wè w anndan legliz ou a? Èske w pa wè nan legliz w ap adore a, èske pa genyen l? Si genyen l, fon fason pou sa chanje. Ou menm mizisyen, vini alè legliz la kòmanse a egzakteman. Pa vini sèlman legliz la pou jwe mizik, men vini pou adore Bondye avèk mizik w ap jwe a. Ou menm k ap pran ofrann nan lekòl dominikal yo, humm, Satan itilize sa tou. Li fè jèn yo ap bay lajan, bay lajan pou yo pran banyè. Nou menm nou konnen se yon bon bagay. Men poutan, se Satan k ap rann nou kipid san n pa konnen. Ou menm k ap pran kòb nan men payen yo. Bondye vle payen yo, e pa kòb la l vle. Payen yo dabò. Ou menm k ap bay nimewo anba televizyon an pou moun voye kòb pa MonCash oubyen sou kont. Ou pa bezwen konnen kèlkeswa moun ki voye kòb la, se resevwa l pou nou di lèv Bondye ap mache. Men non! Levanjil dabò, se moun nan Bondye vle. M pa di sa m ap di yo la pou m blese non. Men si toutfwa l blese non, nou sipoze blese paske l dwe blese non si toutfwa nou pa mache nan konfòmite verite a. Sispann! Pa pran kòb nan men payen yo ankò. M pa dakò sa. E Labib entèdi sa. Se payen yo pou nou rele vini. E dènyè bagay m ap di ankò, telefòn yo. Bat pou telefòn yo pa retire n nan prezans Bondye. Nou di n ap jene, n ap priye, n ap adore. Men imedyatman telefòn nan sone, nou gentan di Bondye al laba, ban m al pran apèl sa. M pa ka rate apèl sa menm, m pa ka rate l. Men poutan dèfwa, nou nan priyè a, nan konsekrasyon n a Bondye, Bondye gen bagay li pral enspire, gen bagay li pral di nou, gen rema l pral ba nou. Telefòn nan, pip, li retire n nan volonte Bondye. Mezanmi, se te 5 pwoblèm ki genyen nan legliz yo m t ap prezante yo. Gade nan legliz ou a si pa gen pwoblèm sa yo. Se te frè w, zanmi w, Renaud Renald, menm vwa, menm imaj la. Nan non ministè Reveil des âmes. Jan nou te di w li a, abòne ak chanèl sa, epi aktive son klòch la pou w pa rate okenn videyo. Epi like videyo a, pataje l a yon zanmi. Nou ale, n ap tounen yon lòt fwa ak yon pi bèl e yon pi bon videyo nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jezi ap retounen, aksepte l.